Jodi a nou pral pale de youn nan chantez ayisyèn ki make jenerasyon sa gras ak tenb vokal li, talan li ak mizik li yo tou. N ap pale de Bedjine. Nan emisyon sa nou pral dekouvri ki kote Bedjine fèt, kòman li te antre nan mizik, etap ki make karyè li, ansanm ak yon apèsi sou sa yo estime kòm patrimwàn li ak byen li posede. Rete avèk nou jouk nan fen videyo a paske nou pral pataje anpil enfòmasyon enteresan sou lavi youn nan chantez ayisyèn ki pi popilè nan moman. Bonjou tout fanatik verite atis lakay. Mwen kontan resevwa nou ankò pou yon nouvo emisyon kote nou pral kontinye dekouvri lavi ak karyè gwo atis ayisyen yo. Bedjine ki gen vrè non Marie Bedjine Love David, fèt 3 janvye 1998 nan Pòtoprens. Depi byen jèn li te moutre enterè li pou mizik. E se pasyon sa ki te pouse l antre nan mond atistik lan. Malgre Bedjine se yon figi piblik, li toujou chwazi kenbe lavi prive li ak fanmi li lwen je medya yo. Li pa konn pataje anpil enfòmasyon sou paran li oswa lòt manm nan fanmi l. Sa ki fè anpil aspè nan lavi pèsonèl li rete trè prive. Men gen anpil kesyon fanatik yo toujou ap poze, kiyès ki mennaj Bedjine, èske se Kadilak? Èske li gen pitit oubyen non? Pou reponn a kesyon nou yo, ebyen Bedjine asireman petèt li ka gen yon relasyon mizikal ak Kadilak, men yo poko deklare ofisyèlman si yo renmen ou pa. Sa nou konnen tou, Bedjine poko gen pitit. Bedjine se youn nan chantez ayisyèn ki rive fè non li briye nan mizik konpa. Avèk vwa li ak stil pa li, li rive genyen kè anpil fanatik ann Ayiti ak aletranje. Mizik li yo ak kolaborasyon li fè ak lòt atis kontribiye tou nan popilarite l genyen jounen jodi a. Lòt kesyon ankò n ap mande, èske Bedjine gen yon fòtin ki wo ou ba? Èske li posede byen imobilye, machin, biznis? Pou reponn onètman a kesyon nou yo, pa gen okenn enfòmasyon ofisyèl ki konfime kantite lajan Bedjine posede. Nenpòt chif ki sikile sou entènèt rete estimasyon sèlman. Revni li soti sitou nan konsè, difizyon mizik sou platfòm dijital yo, dwa dotè ak lòt aktivite ki gen rapò ak karyè mizikal li. Menm jan an tou, pa gen okenn enfòmasyon piblik ki konfime si li gen kay oswa machin, kisa li posede. Men nou konnen se atis, fason nou wè Bedjine ap vire, e fason li konpòte l, asireman li posede yon machin, nou pa konnen si li gen kay oubyen biznis. Kòm tou li se yon jèn atis, li pwobab nan alavni pou l gen tout sa yo, pou l genyen biznis, pou l se posede pwòp kay li, e posede antrepriz, tout sa yo. Nou swete ke li se yon jèn atis ki boure ak talan e ki gen yon popilarite, ki gen anpil moun ki renmen l alavni, li kapab gen yon fòtin ki estimab, petèt nou ka pale de sa. Mèsi a nou chak ki t ap swiv videyo sa a. Ou menm ki renmen travay la, ou ka toujou kite yon like, abòne e ale nan espas kòmantè a di nou de ki pwochen atis ou ta renmen nou pale nan pwochen videyo yo.